Coucou YouTube, kòman nou ye? Byenvini nan yon nouvo videyo. M apèn leve la, ok. M ka gen kèk minit depi m leve. M di ban m pwofite fè yon ti vlog pou nou. Paske semèn pase a, m te gen pou m te fè yon videyo. M te menm poste li. Videyo a pa t nan gou m, ok. Videyo a pa t nan gou m paske l pa t gen anyen ladan l ki enteresan. M di konsa ke m retire li sou YouTube, m mete li an prive. Donk, kidonk semèn ki pase a la, m pa poste okenn videyo. Paske pwojè, jan ke mwen di an, mwen tounen sou YouTube, mwen vle poste videyo de kalite e videyo ki enteresan, kote ke omwen n ap fè zye nou plezi oubyen n ap jwenn yon bagay ki itil nou ladan, ok? Se konsa ke mwen vle pou m poste videyo. E sa fè semèn pase a, m pa t poste okenn videyo paske l te fè tout semèn nan l ap fè lapli. Donk, gen yon gran aktivite ou kapab fè lè l ap fè lapli. E franchman, pito l te fè lapli. E franchman, pito l te kontinye fè lapli paske maten an la, m leve la. Timoun, depi semèn sa, lè l pa fè lapli semèn nan, jodi a dimanch, li fè yon fredi, guys. E pa ti fredi, ok? M tranble. Wè, leve m leve la, m vin fè yon ti ze pou m kapab manje, yon fason tou, pandan ke m ap fè ze a, pandan kapab fè yon ti chofe, pou pati kizin nan kapab fè yon ti chofe, paske se vre, m te ka chofe anndan, m gen sofa, m te ka chofe anndan, m pa gen gaz. Donk, le bonè, m poko gen gaz. So, pou n al dèyè parafin an, pou n al achte parafin an, pou m vin chofe anndan. Donk, sa se yon bagay k ap fèt apre. E ke m genyen pou m soti la, m gen pou m soti. Ah! M di fò m mennen nou ansanm avèk mwen, m genyen pou m soti. Men l tèlman fè fredi, franchman, pa gen anvi pou ta soti, ou ta jis rete kouche. Woule anba dra w pou pa ta fè anyen. Bon, brèf, fòk ou soti. Sitou mwen menm, m travay tout semèn nan, de lendi a samdi. Donk, se sèl jou dimanch lan m genyen. Si m gon bagay pou m fè, epi si m pral legliz tou, m gen ide al legliz jodi a, men m poko fin si si m ap gen. Lave rad pou m al travay, rad pou Morgan al lekòl, demen si Dye ve, tou sa yo, m gen pakèt bagay m ap fè. Donk, e ke m gen pou m soti. Sa pral depan de timing nan, m ap konnen si m ap gen tan pou m al legliz. Paske legliz la se a 2 zè. Donk la maten la li 9 è, pral fè 10 è. Yes, mwen te kòmanse lave yè swa e ke mwen te mete rad yo nan bagay la. Non, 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 non. Can I tell you? Kounye a la, nan machin nan, yo te fini, oh, yo fini lave. Paske lè w mete yo, m ap pran yo, pou mwen si yo pa santi kanfre, paske lè w mete rad yo lave nan aswè, ou pa retire yo, lè yo fini, pafwa yo konn desann. Donk, rad yo fin lave a se 1. Ou tèlman fè frèt. Rad yo fin lave a la se 1, se mete yo sèch an se 2. Franchman, ban m al manje anvan, apre sa, m a mete yo sèch, paske. prepare m, m ta pral voye, e pa fin prepare m. M kòmanse prepare mwen, m ta pral soti jan ke m te di nou maten an. Donk, e mwen te bliye yon ti detay. Ki se jodi a, se premye me. Donk tout kote fèmen, e se pa lapèn pou m soti, paske menm machin m p ap jwenn. Tout si w pa konn sa ki premye me, sa ki premye me, premye me se fèt du travail. Donk pa gen kote ki ouvri. Donk jodi a se premye me, e ke m pa gen kas aktivite kote ke m ta prale an, m pa t ap ka, yo pa ouvri, ok. Donk demen si Dye vle, n ap kontinye vlog lan ki p ap yon jounen ansanm avèk mwen, ki ap 2 jou ansanm avèk mwen, ok. Mwen swete nou anfòm, pa bliye abòne ak chanèl lan, si w poko fè sa, like videyo a epi pataje li ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, yon vwazen pou nou kapab grandi. Ok guys, so rete branche epi n ap wè demen si Dye vle. Men kòm pa la magie du montage, so w ap wè m talè konsa, ok? E coucou guys, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. La mwen reprann nou jodi an pou nou kapab kontinye vlog lan, paske sa e nan demen, ok? E mwen reprann pou nou kapab kontinye vlog lan. M ap soti la, epi m ap mennen nou ansanm avèk mwen, ok? So, mwen espere ke nou anfòm, pa bliye like videyo a, abòne, epi pataje li nan kòm, e pataje li ansanm avèk yon lòt moun, epi di m kisa w panse de vlog la nan kòmantè. Ok timoun, jan nou kapab wè la, mwen vini la, mwen soti, mwen te soti, m pa vrèman pran anpil imaj pou nou, akoz m te ansanm avèk Morgan, donk, avèk Morgan ou pa ka fè plizyè magazen, ok, donk m ap mete fen ansanm avèk videyo a la, m panse ke nou te renmen li, si nou te renmen li, pa bliye like li, e jan ke m toujou di an, pataje li ansanm avèk yon moun, paske la, mwen grangou, ok, depi maten m manje, m manje depi nan 10 è. Depi maten m manje. Donk, kounye a m grangou, m pral chache yon bagay mwen, si m kapab manje. Donk, telefòn nan fè enteresant e ke mwen m pa gen espas, m pa konn sa k pase. M pral wè si m ka twouve videyo a, si m te ka poste l aswè a oubyen demen si Dye vle, paske ii, m gen semèn m pa poste. So, yes guys, pa bliye, jan m toujou di a. Ok timoun, pandan ke mwen te soti an tou, m te pase achte bagay lan, bagay snack pou Morgan. Se plis ji m al achte snack lan, epi m achte ti ji sa yo, ti ji sa yo, yo bon, yo depane, ok. Epi m achte yogurt, m achte lèt, m achte bonbon. Madanm nan gentan ouvè bonbon, gentan ouvè. Epi, men poukisa m plis montre nou, tankou ba sa yo, yo vrèman kenbe cho. Ou menm ki genyen timoun ki genyen, osinon fredi an rèd, paske fredi an kòmanse rèd kounye a. Chosèt sa yo vrèman bon. Yo kenbe pye w cho, ou ka mache anndan kay ansanm avèk yo konsa. Yo vrèman bon. Si w gen timoun, ou kapab achte yo. Si w ap viv isit, ou kapab achte yo tou. M achte youn pou Morgan, youn pou mwen. M achte yo nan yon chinwa. Ok, yo vrèman bon, timoun. Yo vrèman, vrèman bon. Ok, so, yeah. Se sa m t ap montre nou. Ok, kounye a m fin montre nou yo, ban m al mete yo nan plas yo, paske m achte lòt bagay, m te jis ap montre nou M te jis mete sa yo pandan m potko ranje yo, m di ban m montre nou, pou m te kapab montre nou plis chosèt yo. Paske lè w gen timoun, li enpòtan pou gen snack de tanzantan. Kolasyon pou yo kapab itilize. So, m al mete yo nan plas yo, epi m pa konnen, n ap rewè talè konsa, guys. Pa bliye like, kòmante, epi di m kisa ke w panse, ok? Epi pataje li ansanm avèk yon lòt moun, epi n ap wè byento pou yon pi bèl videyo..